k ap gade live la kapab wè jounalis yo ki disponib un peu partout à travers le monde. M panse kounye a nou pral fè prezantasyon djaz la, ekip la. Piske mizisyen yo pare pou yo prezante tèt yo, reponn kesyon laprès, men sitou jwe pou nou tout swit apre konferans de près la. Avan m ap kòmanse, m pa konnen si ekip reji Karayib FM nan cue Zoom mwen an, paske li yon ti jan konplike. Piske Zoom mwen an li menm li, vwala, nou genyen la kounye an prezantasyon ekip. Hervé Anténor, Shabba. Shabba di moun yo bonjou. E n ap salye tout moun k ap gade nou live, e n ap salye tout medya ki nan medya k nan kapital la, medya nan vil pwovens yo, medya ki nan dyaspora. E m salye nou, e ekip ap remèsye nou tou pou tout sipò nou bay ekip, e pou jodi an, pou n rive la, pou n al jwe live devan lemond antye. E m kwè s on bagay ki pa t fasil, paske pou just di w ap sòti yon djaz pou la premyè fwa, epi se online ou al jwe. E nou konn sa k rele atis lan, lè atis lan sou stage, li renmen wè foul li devan l. Chab, Chab, m konnen w, m konnen w. Poze, ann fè ti prezantasyon. Just prezante. That's it. M konnen w eksite. Ou ta fè konferans de près la, ou ta ka skip li la. Se mizik ou anvi jwe. Pa gen pyès pwoblèm. Steeve Khé, Yves Valbrun, ki se lead singer. Steeve. Bonsoir Carel, n ap salye le monde entier. Nou konnen tout moun yo branche. Menm jan ak Shabba, m ap di mèsi a tout moun ki ede sware sa posib, avèk tout jounalis epi tout zanmi nou, tout frè mizisyen ki ba nou sipò. Mèsi, one love. That's it. Danger Jameson, D-Perfect, lead singer. Bonsoir Carel, bonsoir la jeunesse, bonsoir le monde. Se yon plezi pou nou aswè a, ekip, e pou nou prezante e moman sa, sware sa, avèk chak grenn moun ki deja branche. E nou di tout moun byenveni epi nou pral swiv sa k pral fèt la la. That's it, san pwoblèm. N ap kontinye avèk prezantasyon mizisyen yo. La, kounye a, n ap pase a mayestwo a, basis Edras Edouard Drasso. Anfòm? Bonsoir Carel, bonsoir tout le monde. Bonsoir le monde. That's it. Epi nou genyen kounye a n ap pase a mizisyen yo. Nou genyen 2 gitaris nan djaz la. N ap pase a Germain Edris. Edris, m pa konn si w gen mikwofòn. Kiyès k ap prete Edris yon mikwofòn? Epi n ap pase l antre moun. Edris anfòm? Yeah. Bonswa Carel, bonswa tout moun k ap gade. That's it. Epi nou genyen lòt gitaris la, Rochelin Brutus. M ap di bonswa tout moun, se Rochelin Brutus. That's it. M ap tou rete sou pi jèn kibòdis ki nan mache a la kounye a. M ap mande mizisyen yo, frè, paske nou pa gen piblik. Donk bat bravo pou misye. Se trè enpòtan. E n ap pale de Oberd Malivert, Oberd Beats, se sa ki non datis ou, anfòm? Wi. Ou gen ki laj? E 16 ans. 16 ans. Monchè, e premyèman, ekip ki chwazi w mete nan djaz sa, konpliman. Poukisa? Paske lontan se konsa l te fèt. Ann sito se nan laj sa yo l te kòmanse jwe. E donk kounye a si ou jwenn yon gwoup ki mete yon jèn ki toujou lekòl klasik li, nan yon djaz, e ki ap jwe yon gwo djaz a nivo sa avèk byen si de gran mizisyen eksperimante, se tout onè pa w, men sa fè fyète djaz la tou. Konpliman frè m. Mèsi. Bon bagay. Epi nou genyen pou n avanse toujou, monchè Frantz Junior, batè. Ti Junior, anfòm? Bonswa Carel e bonswa tout moun ki branche. Alò moman nou t ap tann nan rive, se batè ekip la, djaz la deja la, nou pral depoze konpa tout sa n t ap tann nan, nou pral jwenn li aswè a la. Mèsi. That's it, mwen renmen sa. Epi Humbert Frito, gongis djaz la, Frito. Bonswa Carel, bonswa le monde. Vwala. Jisteman, m pral kite laprès kòmanse poze kesyon. Nou konn kòman l ye deja anndan chat room nan. M ap jis sispann share screen mwen epi pou ke mwen kapab pran moun ki gen kesyon yo. Konnen ke nou dwe leve men nou si nou genyen yon kesyon ke nou ta renmen poze a ekip ki la a kounye a. Nou konnen ke ekip, premyèman, manm fondatè yo e moun nou konnen yo se Shabba. Press kit ke mwen menm mwen sot montre nou la a kounye a, li ap disponib pou nou menm pou nou gen plis enfòmasyon sou Shabba, kote l soti, jiskaske li kreye Ekip, enfòmasyon sou tout mizisyen yo, D-Perfect, Drasso, Steve K avèk tout rès ekip la. E mwen pa konn kiyès ki leve men la kounye a pou n pran premye kesyon an. M ap mande moun ki ap swiv sou entènèt yo yon ti kras padone nou piske se premye fwa ke n ap fè sa. E l on ti jan konplike pou n vrèman manage 26 jounalis ki un peu partout à travers le monde la. Lè ou fè l de fason reyèl, donk se jis yon moun ki gen yon mikwo k pase l, men la kounye a m sèten ke anpil moun anvi poze kesyon e anvi pale, e m ap kòmanse avèk Kit Kat, sanble ke w gen yon kesyon, n ap pran w Kit Kat, here we go. M potko gen ak cheve m pase grav. M salye mesye Ekip yo, m salye tout moun ki branche. E premye djaz ki te ap fè aparisyon mwa d'avril lan, men akoz de kowonaviris, e tout bagay te kanpe. E pou yon seri nou pa t si ke Ekip ta pral fè grand premyè li a online. Kijan ke mesye yo te deside vrèman ke yo p ap tann ankò? E yo deside pou yo ba nou live sa, grand premyè sa online. Vwala, Kit Kat, si mwen vle vrèman konprann kesyon pa w la, ou mande poukisa mesye yo deside finalman fè grand premyè online, since ou konnen ke petèt yo t ap ezite avèk kowonaviris la? Wè. Kòrèk, perfect. Kiyès k ap reponn kesyon sa la kounye an? Sa se de Kit Kat Haiti Biographie. Merci beaucoup, Kit Kat. Bon, poukisa n te pran desizyon sa pou n jwe, pou n fè grand premyè la online? Pa bliye, lè djaz lan sòti, nou sòti pou epòk kanaval, nou te fè yon bèl kanaval, tout moun renmen kanaval nou, e m kwè se kanaval nou an ki te plis ap mache tou, anpil moun t ap tann nou, kanaval pa fèt, e tout dirijan djaz lan, staff management djaz lan, tout mizisyen te met ansanm pou nou te fè grand premyè lan 24 avril. E n te gen youn nou ta pral fè Montréal Canada tou, e an me, e kowona vin kanpe l. Aprè sa, nou di nou p ap kanpe, nou travay yon mizik e pou n sòti avèk videyo, e akoz pwoblèm kowona ankò, n pa gentan fè videyo a, n pa sòti mizik lan, paske djaz lan pa t vle sòti mizik san videyo. Epi nou vin di tèt nou, bon, nou pa ka foure Ekip la nan tiwa. Si n foure Ekip la nan tiwa, e kòmsi si n pa fè yon bagay, e kòmsi n ap foure tèt nou nan tiwa. E akoz gen Klass, gen Nu Look, e yon pakèt gwo mòso nan mizik ayisyèn nan, e kòmsi ki deja sou teren an, moun yo fè kredi, e ki sòti tèt yo, yo di malgre gen kowona, fòk yo jwe pou gran piblik lan wè yo. Lè nou vin wè sa, n di bon, si nou pa fè yon bagay, n ap antere tèt nou, n ap fèmen, n ap met tèt nou nan tiwa. Se konsa nou tout, e staff djaz lan, mizisyen, e dirijan, staff management, lè m di dirijan, so, e tout moun ansanm, nou di n ap fè grand premyè djaz lan online. Epi tout moun te dakò, se konsa, jodi an, 24 me, Ekip la pou n al prezante djaz lan bay lemond antye. That's it. Merci beaucoup, Shabba. Mwen gen Dibou Ralph, w ap unmute tèt ou pou kapab poze kesyon an. Merci beaucoup. Bon, m salye tout moun, se Dibou Ralph. Kesyon pa m nan, m gen 2 volè. Premye volè a, se, m sonje ke lè gwoup lan t ap fòme, ke te gen Steve, te gen Shabba, te gen Ti Reji. Alò, Carel, ou sot fè prezantasyon djaz lan la, ke mwen pa tande ke w mansyone non Ti Reji. Sa se premye volè a. Dezyèm volè a, se, n ap fè live lan, grand premyè lan, men dabitid nou konn wè, bon, kòm bagay yo chanje kounye a, tout bagay ap eseye, tout moun ap eseye adapte yo. Men kanmenm nou konn wè djaz yo lage swa yon videyo klip, yon mizik, oswa yo met kèlke single deyò. Men nou wè Ekip pa fè sa. M ta renmen konnen ki estrateji yo menm pou yo rive sou fanatik yo. Ok. Pou Ti Reji. M fini la. Pou Ti, Merci beaucoup, Dibi. Pou Ti Reji, Ti Reji still mèt djaz. Ti Reji se yon manm Ekip, men Ti Reji p ap sou stage. Ti Reji ap nan, kòmsi nan, toujou nan studio, nan pwodiksyon djaz lan, men misye p ap sou stage. Se sa tout, nou te toujou di nan tout entèvyou nou fè. E menm si kòmsi Ti Reji t ap sou stage. Nou gon ti pwoblèm pou n tande Shabba wi. Yeah, ou tande m la kounya? Nou tande m byen la? Wi, m kwè ke yo tande w. Ok. Pafè. M te met mikwo an twò lwen. E m kwè nan tout entèvyou nou fè, nou toujou di Ti Reji p ap sou stage. Ti Reji ap ret nan studio pou l travay pou djaz la. E m ap salye Ti Reji kote l ye an Miami avèk Senders Zolon. E Senders Zolon ki se mizisyen Amonik, manb Amonik, e ki se ekip tou. Paske li nan pwodiksyon djaz lan. E pou afè videyo, mizik nou pa sòti, e nou wè pwoblèm yo, nou wè kijan mond lan ye, e nou te pran yon desizyon, se pa mizik nou pa gen, nou gen mizik ki fini. Nou pa vle sòti mizik san videyo. Nan moman sa a, nan moman konfinman an, nou panse si nou sòti yon mizik, fòk li gen vizyèl lan tou pou moun yo kòmsi pandan y ap tande odyo an, men y ap gade videyo an tou kòmsi pou mizik lan ka plis rive sou yo, pou n pa gaspiye mizik lan. Paske nou p ap fè yon mizik pou moman kowona a sèlman, n ap fè yon mizik kòmsi ki ka kenbe nou pou yon pakèt tan. E nenpòt lè kowona a fini, si n pral jwe pou moun ka enjoy mizik lan. So, se poutèt sa nou te pran desizyon an. E nou di, nou p ap sòti mizik san videyo, e nou, se pa vle n pa vle fè videyo, moman an pa pwopis pou n fè videyo, paske pa gen mwayen pou n choute yon videyo. E se sa k fè tou, moun yo ka jwenn djaz an live. Se paske nou pa sòti anyen, nou di n ap fè yon live online. That's it. Merci beaucoup, Shabba. Mwen gen kounye a Master H. Master H, se tou pa w pou ou menm ou poze kesyon. M espere ke w unmute tèt ou e pou w kapab poze kesyon an la kounye a. Mèsi Carl Pèd, mwen di bonswa a tout moun e Shabba se Master H e mwen felisite w brother e m felisite rès ekip lan tou, donk ekip ekip lan m kapab di l konsa. Thank you. E kesyon m pou ekip e m konnen genyen de mizisyen ki anndan djaz sa ki pa stab Ayiti, e si m vle pran Maestro Andrasso, m vle pran Ti Junior etc. Ki pa stab Ayiti. E pa rapò avèk jan n konnen mizik nou an swa, anpil fòmasyon mizikal yo plizoumwen mizisyen yo ale, yo retounen, ki garanti ekip ka bay, èske genyen de kontra ki siyen antre mizisyen yo, e donk pou fanatik ki ann di ki dèyè do djaz sa ki deja ap monte sou tout medya.